Bondye, poukisa m te sot nan fanmi pòv? E maten m ap travay nan ti jaden an la. Bon, e sèl ti jaden ki sove an, menm yon ti bannann ki poko gen. E maten m ap travay, mayego ap mòde m. Fomi ap mòde m. Pa gen moun. Oh, Bondye. Seyè, di yon mo pou mwen non. Tèlman soti nan mizè. Yon ti pwa plante la, menm tout bèt ap manje, bèt ap manje ti pwa. M rekòlte, m pa ka rekòlte. Wey! Zanmi pa m, men mwen wi. Wa montre mwen. Yo, se maten, ap pase mizè. E bon, men. Sa konnen, lavi a e konsa lavi a ye. Wè konbyen m pa gen mwayen. E ti jaden ka ede m. Ah, ou konnen, depi maten. Ebyen sa, la, depi m lakay mwen se la m ye. Se byen kon ti jaden. Se ti jaden k fanmi an. Se al, menm, wè, menm bannann li pa gen. Te ka vann. Jeff, kite sa, vin nou fon ti chita pou nou pale. Se sa wi. Lage kò nou atè a. Demay gwen lage non. Di non, ki jan w ap bouje menm, ki jan manman w ye menm? Manman m ap pase mizè menn. Yo, bon gen defwa menn, se ti mayi menn ak sèl l ap manje. Konnen menn papa m, m pa okipe m depi lè m tou piti pa m lage m nan manman m. Ap pase mizè bon. E sèl ti jaden an. Poze, sa vle di wè la lari a m pral pran la, m pa gon goud nan mouda m pou m fonksyone, fò m manje nan lè a, fò m chan, ou gentan konnen mwen mèt sòt ti bagay mwen. Sa k genyen menm, ou konn sa k genyen, ou bay manch lakay ou? Manch yo lakay la, m pa sot sa avè w jodi a, ou konnen. Polis ap bay anpil pwoblèm nan lari a. Anben m gen youn nan valiz la, lè w fin pran l, pote valiz la ban m. M ap tann ou anba, m pral ede a yon lòt moun anba pou nou kay brase. Jodi a, bò semityè n ap kanpe wi. Alèz. Ou konnen gen patwonal? Konbyen ak gen menm? Sa k genyen n ap pran ye? M lage manch mwen nan men w. Alèz. De grenn bagay la. Mezi nou pou n rantre Sendomeng paske peyi a bandi fin pran peyi a nan men nou. Ou konnen. Tout patizan nou yo ale kite nou. Ou konnen sèl mwen manman m gen. Pa konnen fò m pale ak manman anvan pou m konnen si ap pa kwè. Pa kwè m ap kite m ale. Ay sèl manman m gen k ap ede m. Pale avè l kanmenm l ap konprann ou paske fò w soti pou w chèche pou fè pou li. M konprann sèl ou m gen kòm zanmi k ap ban m konsèy sa. Bon fò m pale ak manmi an pou m konnen si y ap asèpte men m kwè m kwè m kwè y ap asèpte kanmenm. Ay ou konnen. Imajine w nou fini lekòl. Se lavi a menn. Lekòl la pa ofri nou anyen se mizè chak jou e nan jaden nou ye. Konn kòman Ayiti, Ayiti pa Bon, m gen plis ke 4 jou la mwen menm ki kite vye bagay jaden sa paske mwen m ap tout ide m nan moman la se rantre Sendomeng. Men antanke ou konnen nou menm se ansanm nou grandi Jeff m pa vle ale san ou Jeff. Ah. Fòk ou la avè m. Ou konnen m pa, e pa mwen, m pa sou kont tèt an m, e sou kont manman m ye. Wi, fò w pale avè m. M te kite ak manman m, lè m tou piti men manman m ka pase mizè ak m. Bon, gen de lè menn, se dlo, se dlo men nan dife, nou mete sèl ladan l pou nou ka bwè, pou grangou pa tiye nou. Bon, ti jaden an la menm ban li pa gen. Wi, mwen sa, bon m ap rantre la menm on vye mango, m ap gade atè a pou m wè kote m a jwenn. Vye mango pa fleri non ane sa. Lè w nan mizè, tout sa w fè pa bon pou ou. Menm gon ti pwa, menm gon ti pwa m plante la, bèt pa kite. Bon, m pa konn sa pou m fè. Kòman mizè a ye menm? Menm vye Jane Colin nan gade pou wè. Fò n soti pou n chèche lavi. Ben, m ap pral lakay la la, m ap pale ak manman m wè sa manman m ap fè pou mwen. M ap kontan anpil si w ta pale avè l, paske si w mete l okouran l ap pi bon. Mwen menm m pa kache di w bon, Bondye ba w vye manman an, menm si se yon malere. paske m te ka di se ou menm ki fanmi. Men jan ap di Sendomeng, Domeng k ap koupe tèt Ayisyen. Ayisyen ap pase mizè, imigrasyon ap pran moun, ap pase mizè tout. Oh Bondye, di yon mo pito non, Seyè. Gad tray mwen non. Se chèche n ay chèche, nou pa pran nan pati mal la ke. Wè. Lè w soti pa bliye se yon pitit pòv ou ye konn pou kisa w soti. Pinèz ki fè wè pinèz. De pinèz a mode de pase banm tou chire fwa. N ap chanje, lè nou rive lòt bò a, menm se nan lari oubyen tou n a jwenn yon ayisyen parèy nou tou ki ban nou yon ti kote pou nou dòmi de twa jou. Sèl sa Jeff, konn pou kisa w ap soti. Paske mwen menm m tan gen anpil panse nan tèt mwen. Ou menm ou gon vye manman. Non, konnen. Se yon pòv. Ou konnen si m ay lòt bò la, se travay. Ou konnen mwen kòm m pase mizè deja, m konn kòman mizè a ye. Sa vle di, la vin travay gate, lè m fè ti degouden, travay gate, travay nan plezi. Sa vle di m konnen m ap sere yon kote, paske nan m vle rive, m vle rive kote m ye a patwon. Abitan yo ap kontan wè nou wi, lè nou rantre Sendomeng nou fè yon 2, 3 zan, lè nou retounen, anpil chanjman, nou pap nan retounen nan. Bon, m ap prale Sendomeng la, m te kache vye bòt sa, vrè sèl li m gen. M pa gen sandal. Bò li zoyè m. Sou li lè m kouche, se li m retire nan pye m, m mete. Sè bon, bon. Sou wè kay kote m ap dòmi, kote n ap dòmi. Bon, w ap sezi. Menm pòt li pa gen. Bon, gen de, bon, man konn ap esplike w ka ti bagay sou de valè katolik, lè m te ti bebe, li konn ap mande pou li ban nou swen. Lè m ap esplike m sa. M kriye. Se tout pawòl sa yo ki ba w yon rèv nan kè w. Se sa. Lè w soti pou konn. Jou se ou pou banm dat paske ou di m ou pral pale Non, m pral pale ak manmi an. Lè m fin pale ak manman w. Lè m fin pale ak manmi an, m ap ba w repons. Ok, m dakò. Ebyen, Jeff, m p ap rete, m kontan wè w wi zanmi pa m. Ou menm tou wi. M ap fè sak jan. Ok. Gade m wè si m pa jwenn yon de vye mango m manje. An gade pou wè. Bon, mwen m ap chache m pa ka jwenn. Bon, ban m bat kout fil ti jaden m moute lakay. Bon, mèsi zanman m. E sa m ye kòm zanmi. Ok zanman m. Ok. Ou ka di m ay Sendomeng. Èske manmi ap aksepte? Ay sèl mwen wè manman m gen. M pa fè papa m depi tou piti te nan manman m. Bon, èske pa gen jaden m gen? Fò m pale ak manmi an. Sendomeng la bon vre. Paske mwen, yon nèg ki travay di m ye. Lè papa m kite nan manman m, m ti bebe, m ap pase mizè men kounye a yon vye jaden, se nan vye jaden ap bat m te ka travay. Bon, m ke travay wi. Bon, bay lakay la m wè sa manmi an kite pou mwen menm son dlo, disèl. Pa manje. Bon. Se. Wè. Ta m nan mizè menm koule nan m pa ka foure byen. Banm konsèy wi. Bagay k ap poze m. Oh! Bondye gen yon plan pou mwen. Bondye gen yon plan. Oh! Sa m pa t gen la. Bondye gen yon plan pou mwen. Jis ou wè m ap soufri. Yon jou m ap delivre. Se yon vye mango. Zaboka. Wè swa zaboka m gen la. Zaboka m pa sa twò byen. Zaboka. Bon, m ap fin fè kòb sa la. Bèl bonè a sa m ay boule nan disko. Oh, bòs sa. Sa k ap fèt bòs sa? Oh, a ou ye bòs mwen. Pito levon 2 bokit sab non bòs sa, pètèt wa banm yon 50 goud. Jan w ye la pou m rete m mete de bokit sab. Piga w nan kaka w pase m non frè m. Yo k ap kouri dèyè w, e pa nèg Savyon yo k ap kouri dèyè w pou yo ba w bwa kale frè m. Pa bezwen vin gade lòm sou aparans bòs la. Chèche m ap chèche tou bòs la, menm jan avè w wi bòs la. Ou ka travay? Wi bòs la, sa w ban m m ap fè. Anben vin plen non. Vin plen m pral ansanm avè l. M ap ba w kòb. Ok bòs la. Bon menm pèl ou pa konn kenbe nèg. Gad kenbe pèl nèg la k bezwen travay mesye. M ap fè efò kanmenm. Kantite m ka leve m ap met nan bokit la wi bòs la. Mwen ale mwen k ap pote ou mèt plen. Ok. Bondye fè m jwenn yon bon moun wi. Sot tcheke zanmi m lan la. Ok bòs la. Men mon vye mango m pa jwenn nan ba jaden l lan non. Mèsi davans wi bòs la. Se ou konnen sa w fè pou mwen la. Kèk chimè k ap mache wi yo toujou bezwen travay. Ou pa bezwen gade m sou aparans bòs la. Lavi m ap chèche. Oh mèsi Bondye. Depi m kòmanse la m gen espwa kanmenm. Oh gad on zaboka. Mèsi Bondye. Ak 50 goud la bòs la pral ban m lan, m pral achte pen avè l. E fò m retounen kote zanmi m. Mezanmi, kiyès moun k ap ka ede m? Mezanmi, men vòlè ap bat mwen. Yo kase men m. Fò tout manje yo wi. Pou nou manje ansanm. Bon, zanmi sa mesye, m pa kwè m ap bliye vre non. Depi nou piti, nou ansanm. N ap soufri ansanm. Papa lage l nan men manman l. Depi tou piti. Vye manman an menm se yon pòv, li pa ka fè anyen pou vit la. Kounye a nou fini lekòl jiskaprezan, Jeff anba raje. Mwen menm menm m ap mache de bra ouvè. Sèl vye zanmi an m genyen. Hum! Pa kwè. Yon jou kanmenm, Bondye ap fè jou pa nou an rive. Epitou, e pa bòs la ale li pa janm tounen. Si li pa tounen mwen menm m ap kenbe pèl la pou mwen. Pou dat sa li deplase li pa tounen. E pa yon ale li te fè. M ap oblije ale, ban m pran ti vye zaboka a m al avè l yon fwa papa. Sa gen la piti? Hein? Sa w gen la di m esplike m. Vòlè ki vòlè m ki bat mwen pran afè m pran tout afè m nèt. Ok. Bon mwen bagay sa se sa m ap chache m pa ka jwenn li. Menm blese yo blese m. On ti moto blan ou gen yo vòlè telefòn mwen yo kou yo fè sa yo pran afè m yo pran chèn mwen wè yo gen sa yo gen sa yo kite. Oh. Epi ou menm sa w fè? Si m te jwenn yon kote pou nèg yo remèt mwen kòb an, yo remèt mwen kòb mwen. Aprè sa m bay lavi ban mwen, m pa konn kote pou m ale, m pa moun zòn nan. Oh oh! Bon bon pitit m ap chache w, m sèlman gen pwoblèm, m ap chache w bòkò m pa ka jwenn ou. Ou bon yo pran telefòn nan, ou kanpe w ap gade sa konsa. Ou konn kèk bòkò ka fè m jwenn yon moun ki ka ban m kòb la m achte telefòn mwen? Mwen si m di w m konnen bòkò peche m fè. Senpleman mwen si m jwenn bagay sa m sove. Paske nèg yo vòlè telefòn mwen, nèg yo bat mwen. Kounye a, kounye a nan machin nan mache, m pa menm konn zòn nan, m pa konn kote m pral kenbe sèl telefòn nan. Kounye a yon ti dam t ap vin ansanm avèk mwen anlè a, pou kounye a menm kwaze m pa ka kwaze ansanm avè l. Kounye a m pa gen nimewo telefòn li, m pa konn zòn nan. Ebyen oke, mèsi demwazèl, mèsi m ale. Ki bezwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men sa papa. Sèlman veye yo devan pou yo pa fouye yo devan paske la yo fèt. Hey, Bondye pa. Oh, hey. Kounye a la yo pase devan m la. Mete, mezanmi, pran bagay sa m ap chache nan gou Jezi m pa ka jwenn li. Men ti pwa malere ap kriye yo kase ti bwa ponyèt ay. Menm bòkò li pa konnen, men mwen menm tou, menm yon bòkò m pa konnen tou. Hey, gran jounen sa, gran lajounen sa, mezanmi, yo kenbe yon ti nèg. Oh, hey, gen pwoblèm nan Dayiti. Se gen pwoblèm. Bon, mwen bagay sa m ap chache, m pa ka jwenn li, m pa ka jwenn bagay sa. Paske mwen m bezwen gen lajan, m p ap mouri pòv, cheri. M p ap mouri pòv. Sa p ap rive m menm. Pou Miloura mouri pòv, non cheri, m ap mouri gran fanm. Paske fò m rive pi devan, fò m tcheke pou m jwenn. Sa k gen la, se sa k gen la? Sa k gen la? Bon, se Sa k gen menm la, mwen m sot nan lari a, m poko jwenn anyen non, ay brase m ap brase. Milyon, wè sa? W ap pote 2000 goud pou mwen. Wè sa, w ap fè 700 goud avè l. 700 goud la pou ou, m pral chache dlo m benyen bagay, m santi cho. Alèz frè m. Yo mesye, anpil respè papa. Yo. Epi tou, ban m tou di nou bagay, depi, wè gen anpil nèg la, pa kite yo vini la. Gen anpil nèg pa kite yo rantre la, se mwen baz la. Lè fini tou pil fatra sa yo fò nou bale bay, fò nou netwaye la. Pati lòt semèn nan e pil manch ki pral gen la, dil ki pral fèt. Pou vye bagay sa yo retire yo la bay. Yo, an palan de sa Lady, e kiyès ki fè w fè travay sa? Hein, di m non. Ou pa gen respè pou moun menm. Ou pale pou pale pou moun konn pou m achte frigo avèk yon kalòt. Yo baz, an nou fè yon, sa k pase la menm? Fò nou pran yon ti telefòn nan nou gentan bay. Sa k pase la menm? Brase pou misye, brase.